Nan nouvo videyo nou pote pou ou jodi a, nou gen anpil moun ki t ap kontinye poze nou anpil kesyon. Yo t ap mande nou, èske si yon moun pa ansent, èske si yon moun sèl, èske li kapab rantre o Meksik san pwoblèm? Yo t ap mande nou tou, èske vrèman Lèzetazini li menm li kanpe depòtasyon an. Donk se sa yo nou pral devlope pou ou nan nouvo videyo nou pote pou ou jodi a. Nou ap envite ou rete swiv videyo a jiska lafen, nou pral esplike ou. Bonjou, bonswa entènèt. Mèsi ou menm ki toujou la w ap sipòte nou, ou toujou la pou ede nou pataje videyo yo, toujou ap sipòte nou d'une manière pou ede kanal la li menm li avanse, nou diw mèsi. E jan ke nou toujou diw e n ap toujou diw, nou kontinye, nou pwomèt ou n ap kontinye pote anpil videyo pou ou e nou konnen byen ou swaf enfòmasyon yo, nou ap kontinye la pou nou enfòme w. Jan ke nou te di w li nan kòmansman videyo a, donk anpil moun ap kontinye poze kesyon sou sa ke nou te di w la. Donk pou le peyi Meksik, donk li pa egzije okenn moun pou yo ansanm avèk ni timoun, ni moun ansent. Kèlkeswa jan ke w ye, kèlkeswa ou sèl, kèlkeswa jan ou ye, ou kapab rantre o Meksik san pwoblèm, ou p ap gen okenn, okenn, okenn pwoblèm. Ou kapab rantre o Meksik, kèlkeswa ou pa gen madanm, kèlkeswa ou sèl, ou kapab rantre o Meksik san pwoblèm. A la minit ke lè ke ou rive, w ap ranpli kondisyon refijye. Sa vle di ke nan peyi Meksik, lè ke ou rive, ou gen yon kondisyon pou ranpli kòm kondisyon refijye epi pou ou kapab tann papye, pou yo ba ou papye epi si ke w ap travèse pou ale Lèzetazini, w ap kapab deside apre ou fin jwenn papye. Ou p ap kapab travèse peyi a san ke ou pa genyen papye. Konsèy nou ap toujou pote pou ou, nou pa la pou nou fè kè w kase, jan ke nou toujou di w. Men, nou menm nou la pou nou enfòme w aprè lè w fin tande enfòmasyon yo, lè sa a ou menm ou pral chwazi deside kisa w dwe fè. Donk, nan moman kote nou ap pale a la, direksyon moun ki ap soti Brezil, ki ap soti Chili, nan direksyon pou Meksik, kondisyon yo pa tèlman bon, nou kapab di w, chers amis. Nan moman kote nou ap pale a la, bagay yo vrèman, vrèman konplike. Nou gen anpil zanmi, donk, ki t ap pale ansanm avèk nou, kontinye mande nou enfòmasyon, donk, ki te bloke nan peyi Pewou nan semèn ki sot pase yo la. Bagay yo pa tèlman bon nan moman kote nou ap pale a la. Se sa k fè, nan sans lan n ap toujou di w, pran anpil, anpil prekosyon. Donk gen anpil moun tou ki pase pa. Epi sou sa ki gen rapò ansanm avèk depòtasyon, donk pou peyi Lèzetazini fas avèk peyi Dayiti nan moman kote nou ap pale la, afè depòtasyon an li stilman stop. Donk jan ke nou konnen l deja fason peyi Dayiti li menm li ye pou kounye a, pou fason nou wè peyi a ki deja divize. Donk gras a Dye, gouvèneman li menm li stilman stop sa ki gen rapò ansanm avèk depòtasyon an. Bagay yo vrèman vrèman kòmanse mal dewoule nan peyi Dayiti. Donk nou gade nou wè aktyèlman kote n ap pale a, peyi a divize an 2 gouvèneman. Donk opozisyon an enstale prezidan pa l, e plis ankò, plis prezidan Jovenel, donk nou kapab di peyi a divize nan moman kote nou ap pale a la. Donk nan sans lan, nouvo gouvèneman an nan peyi Lèzetazini li stope zafè depòtasyon an, nou kapab di. Bon, nou poko kapab eksplike w. pou egzakteman konbyen tan, men nou kapab di li vrèman stop. Epi li pale tou pou moun ki ap soufri sou fwontyè Meksik yo. Donk, gen yon chans kanmenm. Gen yon chans. E nan fason li pale di li pral fè rantre pa ane 125 mil imigran, donk nou konnen gen anpil moun ki ap kapab jwenn chans yo nan sans lan. Se sa k fè nou ap toujou di w, li enpòtan pou w toujou rete konekte ansanm avèk nou. Nou menm n ap vini ansanm avèk anpil nouvo videyo pou w. Jan ke nou ap di w li deja, donk bagay yo, yo pa osi fasil presizeman pou moun ki ap pran wout la nan moman kote nou ap pale a la nan peyi Panama. Bagay yo pa tèlman osi fasil nan peyi Panama. Men, donk anpil moun yo toujou reziye yo paske depi se detèminasyon w, donk nou espere ke w ap rive kanmenm. Men bagay yo, yo pa osi fasil chers amis. Donk li enpòtan pou w toujou pran tèt ou, pwoteje tèt ou paske nou genyen, nou te gen chans fè entèvyou ansanm avèk 2 zanmi nan jou pase yo la, donk yo di nou bagay yo pa osi fasil. Bagay yo pa osi fasil chers amis. Kèk rezon ankò ou sipoze konnen lè ke ou deside fè wout sa. Premyèman, li enpòtan pou w pa pote yon seri de bagay ki twò lou. Dezyèmman, li enpòtan donk pou w toujou ansanm avèk manje, yon ti bagay ki gen sèl nan valiz ou. Li enpòtan tou pou w toujou mache ansanm avèk dlo. Donk sa yo se eleman ki esansyèl ou sipoze mete an mizanplas lè ke ou ap fè wout sa chers amis. Paske bagay yo, yo pa osi fasil. Anpil moun ki rive mouri, donk ki pa rive atenn ansanm avèk objektif yo, se presizeman yon seri de moun ki grangou, nou kapab di lafen ki tiye yo. Paske sa se eleman esansyèl ki touye majorite moun. Se sa k fè nan sans lan, li enpòtan pou toujou mache ak ti bagay sèl nan valiz ou epi mache ansanm avèk ti dlo. Donk li enpòtan tou pou w itilize yon bagay pou met nan pye w, tankou yon ti bagay ki fèmen epi ki kapab pwoteje pye w. Paske, daprè enfòmasyon nou resevwa moun ki pase nan wout yo, yo fè nou konnen ke w ap janbe anpil dlo. Epi gen de lè tou nou pa ka egzakteman di w men ki lè lapli plis tonbe, men gen de lè tou se lè wout la genyen anpil, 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 anpil dlo. Gen de lè dlo a vin pi fò, se sa k fè nan sans lan gen anpil moun ki rive mouri. Donk, se dlo ki ale ansanm avèk yo. Se sa k fè nan sans lan, bagay yo, yo pa osi fasil, chers amis. Lè w tande moun nan di ke li soti Brezil, li soti Chili, donk li arive nan peyi Lèzetazini, se pa yon bagay ki osi fasil, chers amis. Moun nan li menm, li pase anpil, anpil, anpil mizè. Nou kapab di w, moun nan pase anpil mizè. Se sa k fè nan sans lan, ou menm kounye a ki Brezil, kounye a ki ap prepare w, ou menm ki Chili kounye a, ou menm ki nan kèlkeswa lòt peyi toujou, ki ap prepare kounye a, nou kapab di w, bagay yo, li pa osi fasil. Men se pa dekouraje nou ap dekouraje pèsòn moun. Men nou kapab di w, jan bagay la ye. Epi ou menm, apre w fin tande enfòmasyon an, ou pral deside, w ap konnen kisa w dwe fè avèk sa ke ou pa dwe fè, chers amis. Men nou kapab di w, bagay yo, se pa yon bagay ki osi fasil ke yo ye, chers amis. Bagay yo pa osi fasil. Nan nouvo videyo nou pral pote pou ou, nou pral esplike w ki kantite lajan ke w ap gen bezwen pou kapab fè wout la. Se sa k fè nou ap toujou di w li enpòtan pou toujou rete konekte ansanm avèk nou. Li enpòtan pou toujou swiv videyo nou yo, se sa k fè nou ap toujou di w li enpòtan pou abòne w ansanm avèk kanal la. Men kòman pou abòne. Pou abòne ou prale bò kote non chèn YouTube la, w ap wè gen yon ti espas wouj ki make s'abonner si telefòn ou an anglè, subscribe. W ap klike sou li, lè ke ou fin klike sou li, gen yon ti klòch k ap parèt, w ap klike sou ti klòch la, w ap retire sou pèsonalize, w ap mete sou tout. Donk, sa a se meyè fason ki ap pèmèt ke ou resevwa yon notifikasyon chak fwa ke nou pibliye yon nouvo videyo chers amis. Se sèlman nan fason sa a ou kapab ede nou. Nou pa gen lòt fason ke nou mande w pou ou sipòte nou, se sèlman nan fason sa ou kapab sipòte nou chers amis. Ou mèt sipòte nou nan fason sa epi nou menm nou pwomèt ou n ap vini ansanm avèk nouvo videyo pou ou. N ap vini ansanm avèk anpil bèl videyo pou ou. Epi kenpòt videyo ou ta gen bezwen, donk pa neglije kite l nan kòmantè a pou nou. Nou menm n ap vini ansanm avèk nouvo videyo sa pou ou. Nou di w yon gwo mèsi ou menm ki t ap swiv nou. Donk nou di w mèsi. Nou espere si ke w rive la, se paske ou t ap swiv videyo a. Donk nou di w mèsi chers amis. Nou espere ke w ap kontinye ede nou pataje l pou rann ke fanmi an li menm li touche plis moun. Nou di w mèsi. Donk nou espere ke nou ap rankontre pli ta pou yon pwochen videyo. Babay.